moun non. M konnen se sèl sa w vo m. On ti bagay m te kite la m pou ou wi. Malere m malere wi, men m pa moun fou. Kote w jwenn bagay sa piga? M konn sa m pral fè. Fò m al kot papa bon kè. Raz wi. Si m te jwenn ti frè. E mouchwa sa mete sou chèz la. E pa sweet girl. Ala bon nonm al nan mache, ou wè e ti retay sa l al pran. Fanm nan wa ta di yon kwit. Toutalè, toutalè, toutalè. Ok, ok, m ap rele w. Yo, vin non. Sa solèy sa tèlman cho. Sikatris, baby. Ouais, ça va chérie. Kote w sot la papa Debachi? Kote w jwenn avèk bagay sa w pot pou mwen an la? Bon sa sa ye? Sa l pote pou mwen la Jezi? M ta renmen konnen kisa sa ye nèg fou sa ap mache nan lari a oh Bondye pa on machin pa ka frape l nan lari a. Tande, pandan w ap pale de sa, atè yo konn jwenn yo. Gade li ri. Se sèl sa w vo manje. Manje sèlman anyen ankò. Wè monchè. Men m pare pou ou tou. A kisa w pare pou mwen? Pa itil. Voryen. Gade l. Bon ti bagay wi manman. Sa w pa konn jan m pa vle wè w nan kay sa a? Tande m. Fò nou pale wi. Sa w vle? Bondye. Kote m te sot avè w? Kote m te jwenn ou? Kote m te ranmase w? Ban m di w. Nan fènwa m te pran w, di m non. Paske m pa t janm atann yon kalite nèg tankou w. Si jodi a bagay la pa bon pou mwen, ou pa ka voye m anlè pou sa. Pa itil ou ye! Pa itil ou ye! Tande m byen sa m pral di w la. Ou sonje lè nou te fenk rankontre, lè nou te gen de twa zan, kòman sa te ye? Kòman l te ye? Kòman l te ye? Alepòk, ou te gen sè w ki te nan kay la. Ou te gen ti frè w ki te nan kay la. M te konn pran swen nou byen. Kisa w te vle? Men fò w ka konprann nan moman la. Se tout fanmi m nèt pou m te vin met nan kay la pou te pran swen tout. Sikatris, se peyi lòk wi ki fè m nan sitiyasyon sa ansanm avè w la. Peyi lòk? Ka ti manje a byen bon papa. Bon nou. Si jounen jodi an la, gen bagay m pa ka reponn. Ou pa ka vle touye m pou sa. Hum? Se pa mwen ki chwazi vi sa. Se vini l vini. Ou wè si se pa t kowona, gade, gade tout sa m fè. M fè taksi. M pote dlo. M fè fele fele teli, m pa konnen fele feli jan blan yo rele l la. Pou m ka pran swen nou nan kay la. Wi, fele fele. Mesye oo, ki salopri pou wè wi. Gad kouzen m ki ap rele m a 2 oo pou m veye madanm ni pou li. M konnen e sou plan l bezwen pran m. Men m ap tann li tou lè l vin poze m kesyon sa. M pare yon po kann a tout fouyi pou li tou. Nan pa ka veye tèt li non, li bezwen gen fanm. Chè! Kouzen pa menm ka jere yon fanm non. Ala bon nonm al nan mache, ou wè e ti retay sa l al pran. Fanm nan wa ta di yon krikèt, menm batwèl pye l wa di e bra l e de. Syè! Hey! Misye fè moun wont wi. Kote l pral a fatra sa? Kòm li gen bouch la pale. Mwen m ap swiv. Ki bò misye pral a Wistiti sou kòbya sa? Oh! Nèg la pran yon retay fanm, m pa konn ki bò misye ranmase bagay sa non. Bagay sa yo mèt al pwonmennen l yo a 2 pou dola yo p ap pran l, yo p ap pran l nan men w non. Ou wè mesye oh, gen nèg la pa gen gou vre. Oh! Kouzen, kòman w ye la kouzen? De ou m fèk sot ap pale la wi menn. Nan fanmi an yo pi gen, ki gen pi bon gou menn. Bon moun ou ye menn, moun lwil. Mesye, kòman w ye menm kouzen? De mwen t ap pale la. Wi. Konn chwazi menn. M renmen madanm ou anpil wi kouzen. Antanke kouzin mwen. Men, ou konn sa m te ka di w? Mwen menm, lè m te vin isi, m te chache aprann metye pou m te travay. E sa fè jodi a, m voye chache w andeyò pou w ka fè menm jan avè m, ou ka wè m kòm yon egzanp. Pa veye afè moun. Tap m ye, pa antre bouch ou nan sa k pa regade w. Monchè kouzen, ou konnen e pou ou m ye. Ou konnen e pou ou m ye kouzen. Afè bagay ou tande ti lafyèv, tèt fè mal. Bagay sa yo pa pou ou. Ou wè li, ou tèlman bon moun kouzen. Ou genlè pral nan syèl tou vivan. Tèlman bon moun. M ta swete w pran egzanp. Wi, wi. Pran egzanp. Jan e pase m t ap pase la a, Ok. m just fè w wè. Pridan wi kouzen. Pa gen pwoblèm. Ok. Gad ale nonm nan. Gade l. Pou m pran l kòm egzanp. Ala m ta chwazi yon moun kòm egzanp e li menm m ta pran. Bon mwen m sot nan peyi m a tout metye m wi. Bon m se malfektè. Men si m pa sèvi gwo lwa vakabon an kenbe m wi. Antouka, m ap tann toujou. Ok, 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 jan w wè m di w la toutalè, toutalè, toutalè. Ok, ok, m ap rele w kenbe. Yo, Venan, Venan! M pale w monchè, sa k ap fèt la menm? M pa pran lame nan men. Kòman w pa pran lame an menm? Bon m rele w menn, sa k ap fèt? Gade pou w wè, on enfòmasyon m t ap mande w wi, ti frè madanm ou an yo di m kò l pa t bon, li fè mye, kòman sa ye menm kounya la? O, ki kaka sa misye ap vin di m la? Men ou pa ka ensilte sou mwen monchè, se jis enfòmasyon. Non monchè, m bay kay piti sa, ou pa ka vin mande m kay piti sa mwen rete menn. Ah monchè Venan monchè, e ti frè madanm ou ye? Non monchè, pa fè m sa monchè. Ka gen pwoblèm nan sans ou mande m menn. Non m bay kay piti sa, ou pa ka vin mande m pou piti a. Ah monchè, m pa t panse w te dwòl konsa monchè menn. Piti a e ti frè madanm ou li ye, si kò l pa bon, e zanmi nou li ye, m ka mande w pou li menn. Ebyen se yon konplo yo voye yo voye w. E pa konplo monchè, bon si kò l pa bon, m mande w pou li. Non monchè, yon konplo yo voye yo voye w. Tande frè m, m pa rele w pou zen. Patnè a se ti frè madanm ou l ye, se zanmi nou l ye. Donk, se zanmi nou l ye, li kò l pa bon, se nòmal m ka mande w pou li. Konsa tou m te ka wè madanm ou m mande l pou li. Men m pa rele w sou zen la menm. M pa nan zen avè nou, m pa konnen. Menm si w nan zen avè l, men sa pa konsène m, m pa konnen, se jis kò l pa bon m rele w mande w pou li menm. Ebyen apre de jodi a fwote kwòk don atè pa janm pale m di ki gen tenten konsa tande papa. Men ok frè m m pat rele w pou zen ou pran sa mal e ou konnen men m pa rele w pou zen papa. Se jis mande m ap mande w kòman l ye. Pa menm ta ankò tande papa. Ebyen ok zanmi m. Wi, Pou m ka pran swen nou nan kay la. Wi, Fefe. Kisa pou m te fè ankò? Ban m di w yon ti bagay. Ban m di w yon ti bagay. Wè, pa vin mete sòt ou nan lespri m. Kòman sa? Pa vin mete sòt ou nan lespri m. Depi m piti, se gason k pran swen fanm, fanm pa pran swen gason. Men fò w pa bliye. Ok? Tout chante w ap chante chante ban mwen la yo, si w te, si te, ou te tèlman konn chante konsa, ou pa t ale nan yon gwoup djaz pou yo ta ba w chante? Pa chante ban mwen tande pitit. Se gason ki pran swen fanm. Men ti pitit la la, men mwen la, se ou k pou pran swen nou, ok! Men si nan moman la m pa ka reponn, èske se yon pwoblèm pou, èske m pa gason pou sa? Ou pa gason, ou pa wè, ou sot nan lari ou vin a yon ti sachè, ou monte sou plat manje a dirèk. Men antanke fanm, kisa w fè ou menm? Pandan w ap voye m anlè a, kisa w fè nan plas mwen? Se ou menm ki pou ban m fè wi, si w pa ban mwen m ap chita la. Men ok. M pa pral travay ak moun, ou gwo gra w ap mache nan lari a, kounye a m pral mache, m pral travay ak moun? Non cheri. Kite m manje tande. Kite w manje? Shit man, gade kijan m kanpe la pou kont mwen, m santi m vrèman raz wi. Si m te jwenn ti kreson an la, m ta defoule kò m sou li, shit. M rele l m pa ka jwenn li. M just fè w pa yon jwèt, m pa ka ap mal pase konsa. Se nan vil mwen la wi, m santi m vrèman raz, m pa wè pèsòn. M just fè w pa yon jwèt, m pa ka ap mal pase konsa. E pa street girl. Wa wa we we. Pral gen zen. Pral gen zen. Kote m pran la? W ap kanpe la wi. E la w te kanpe. Ki kote w soti? Sa w vin fè nan zòn sa la? Oh gad jan w frenk dyaspora frekan la ap mande m sa m vin fè la. M pale tout ey banm di w bagay. Kòmsi ou menm. Kòmsi ou menm ou panse ti kou sa ap pase? Ou genlè panse kou sa ap pase? Ey banm di w yon bagay. Ou son fake dyaspora. Oh men la bat mwen. Tout kote w soti ou vin jwenn mwen la. Son fake dyaspora frekan la ap mande m sa m vin fè la. W ap konn pwoblèm. Zen k pral gen la. Sa w gen la? Sa m w ap konn sa m gen. Kisa k mennen w bò isi a la? Tout kote w ap konn sa k mennen m. Sa e zòn mwen ye. Gon kote w ye m pa la? Ok banm di w yon bagay. Tout kote w pase nèt mache di e dyaspora w ye. Sa sa fò, sa sa regade w. Sa sa regade w. Ok sa sa regade m son vye moto k ap fè bri nan lari. Kòm e fanfa palè w ye m fèk kare nan window w ap konnen. Silans. Ou konn sa m pral fè? Manou lan mouda m, tonton an lan mouda m, e m jwenn lòt sou wout mwen ankò. M konn sa m pral fè. M konn sa m pral fè. Fò m al kot papa Bonkè wi. Fò m al kot papa Bonkè. Se moun yo pa konnen. O mèt bawon! M nan kay la, m nan lakou a. Papa, m nan kay la, papa. M nan kay la. Papa nèg gen pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. E pa papa k la, e pa papa k la, ti gason, se chwal la k la. Pwoblèm, pwoblèm. Ki pwoblèm ou sòl men, e pa papa k la non. Ou konn tout bagay, ou konn tout bagay deja, m te vin la deja. Wi, men ou konnen. E kot balèn ou, kleren w? M voye achte kleren mwen wi. Pati rèd balèn nan te di m lè m ap vin kote w mache avèk li. Non, se pa mwen k te di w. Mwen travay sa m pa konnen yo. Ay papa k konn tout bagay sa. Ou konprann sa m di w la? Ah byen ok papa. Ebyen m mache a balèn nan, m mache a balèn nan. Bon ok. Kleren an poko vini? Non. Men tann kleren an. M voye achte l ap vini. Tankou, bon, m pa gen pwoblèm tankou nan de dyab yo. Poutèt bò isi a la gen de dyab ki pi frajil, de dyab ki manje plis moun. Ou konprann sa m di w la? Kriminèl ba 500, pi anraje k manje plis moun nan mond lan. Tande sa m di w la? Premye a se kriminèl, dezyèm nan se ba 500. Premye a kriminèl, dezyèm nan ba 500. Alò se ou menm ki konnen nan de dyab sa yo, kiyès ou pral rele pou mache travay ou. E papa banm kriminèl, paske m gen pwoblèm. Kriminèl? Wi, banm kriminèl. Enben ok, pa gen pwoblèm. E pa papa k la, m pa renmen lè w ap di m papa, e chwal la. Ok, chwal la banm kriminèl. Papa poko moute, papa pral moute men l poko moute. Ok, chwal la banm kriminèl, banm kriminèl. Gason, Badikan kot lòt gason an? Men chwal la wi. Ok, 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 ok. Si w konnen w pa ka pran swen mwen menm ansanm avèk pitit la nan kay la, ou konn sa pou w fè? Lache pye w. Lache pye w! Ou pa konprann sa? Ou poko konprann toujou? M pa konprann. Si w pa ka pran swen mwen menm ansanm avèk ti pitit la, rache manyòk ou ban m tè m blanch! Ban m di w yon grenn bagay. Koute m, koute m, koute m, koute m, m ap pale avè w. Ou wè la, se mwen ki chèf ou kounye a. Se mwen ki ba w manje. Pou di ka manje w. Se mwen ki ba w manje, se mwen ki chèf ou. Ban m di w yon ti bagay. Talè pou yon ti spageti w ap moute sou mwen konsa. Tanke w la, ou pa itil mwen anyen, al fè wout ou. Wi. Kounye a la, m ap konnen, se mwen menm ki tout bagay, se mwen menm ki pou chèche manje, se mwen menm ki pou sesi, se mwen menm ki pou sela. Ok. Pandan w di ti sa la, ou gentan chèf mwen. Konbyen fwa m chèf ou mwen menm? Mwen k chèf ou la, se mwen k ap ba w manje. Wouyy! Jezi. An nou nèg. Ban m di w yon grenn bagay. Sa w pral di m la? Mwen tout sa w ap pale la yo. Kisa? Kòb m poko antre nan kay la la. Kòm m lage, kòm m kòmanse voye yon lo bagay la, w ap dous pase chat. Ou pa konnen se avèk lajan m mache, lajan fè m danse. Lajan fè w danse? Wi, ou tande lajan fè chen danse? E pa chen non, fanm. Men kòman w ap santi w si w ta tande m soti deyò a la e nan vòlè yo kenbe m? Wa degaje w, al vòlè pot lajan ban mwen epi m fini. Yo kenbe w sa epi yo fè m pa wè w, m p ap parèt figi m. M p ap parèt figi m pou ou. Antouka. Si w pa al travay kisa pou w fè? Al vòlè? Lajan m bezwen. Konnen m pa ka pa jere. A w ap gade anlè, w ap gade anba. M ap pase di la pou avan w vin nan vòlè. Si yon moun ap pase la, m konprann ou, paske w vin la. Pale vit. Sa w vin fè la ou menm? W ap konn sa m vin fè. la. Kisa? Ban m di w yon bagay. M gen yon bagay byen trè enpòtan m ap regle la nan zòn nan. Si w vin dezapwouve m, li p ap bon pou mwen menm. Ou konprann sa m di w? Ou konnen malgre se yon fake dyaspora m ye, m gen ti monnen, m gen ti bagay m ka jere. Ou konn sa. Èske w pa konn sa? Ou damou w ap pale la baz. Ann pale, men kisa w bezwen fè? Sa m bezwen fè, se non w ak tout foto w m pral plake nan lari a la. E sa k pi dwòl la baz. Non m ak tout foto m retire. Wi. M ap fè tout moun konnen w se yon fake dyaspora. Ann bay sa vag pou l pa fè ri, cheri, n ap jere sa yon lòt fason. M ale tande m al plake foto w. Men nou wè piti sa, men piti sa toujou ap ban m pwoblèm tout kote m pase. M ap ba w pwoblèm, w ap konnen. N ap pale, ann pale, ann negosye. Nan ki pale m te ye avè w? Èske w pa konnen m ka jere w? Ou se yon fake dyaspora kounye a. Èske w pa konnen? Kounye a ban m di w yon bagay. Lè moun sot okay e dyaspora yo ye? Fake dyaspora. M pa nan bagay w ap fè. M pa vle w fè plan m nan gache men paske m gen yon bon plan la. M gen plan tou mwen, foto w ki pral mache nan lari a la. Foto m, a sa w bezwen nan tout bagay sa yo menm? M gon ti kaye voye mwen la. Talè ou mèt poze. Nan men kòmanse kenbe sa nan men. Vini. Gade m byen, gade m byen. Eseye moute sou Amazon pran pri tout sa k sou mwen. Ou wè m sanble a 20 dola? Men pe la non, bon m di w sa w gen la. M pa sanble a 20 dola, m pa sanble, oh oh. Ok, ah, ou pa bezwen fè bri menn. Ou pa bezwen fè bri menn. Pou silans wi. Pou silans depi w pa silans kounya mwen menm m ka fè sa m vle avè w. Apa w ap ban m presyon? E ou konnen w mèt m ap toujou jere w. Se kenbe m kenbe sa pou ou an atandan. Tcheke m ap toujou jere w. Ou konnen m pa toujou di chak lè m razè tcheke m. Men ban m di w yon pawòl. Apre sa e zanmi m ou ye. Ou pral gen kote pou w ap vin pou w ap vin nan sekrè m. M pa zanmi a fake dyaspora pa mwen. Men men kòb mwen nan men w menm. O non pèp bitasyon papa bitasyon manman, lwa dè mò, tout lesen, dosou dosa. Mwen prezante jodi a la, mwen kòmando kriminèl basen 100 papa m konnen se dyab ki frajil, m konnen lè w moute w pa jwe. Enben jodi a la nou pral rele w pou yon vivan k vin la, Nou bezwen pou nou ba l 7 verite nan 7 chemen. Paske m konnen nou granmoun, nou pa timoun. Men bouchon an, papa.